E panse ke lage de twa dwòn san m ta di ke kòman kalkile ki kote y al tonbe epi sou ki moun y ap lage. Y ap lage dwòn, y ap lage bonm. Se pa, e pa konsa yo lage yo. Donk mentnan fòk genyen m ta di kalkil ki fèt, fòk yo kapab idantifye kote chèf gang yo ye k ap fè pèp la kouri an. Se pa, e pa ti moun konsa pou yo ap touye. Se chèf gang yo menm pou yo kòmanse atake pou pèmèt ke efektivman pèp la soulaje. 2, dwòn nan pa dwe lage pasi pala. Fòk gen de moun ki konnen manye dwòn nan ki kapab idantifye lè vrè sib pou ke sa bay rezilta. 3, Leta pa gen pou l ap lage dwòn epi kouri kite epi pou bandi vare sou moun yo jan y ap fè l Kafoufèy, jan y ap fè l nan Avni Kristòf, menm Inage. Yo di m ke yo deja anvayi Inage. Donk n ap mande kote kòman Aristide Fils-Aimé ki gen dwòn yo nan men l, kote direktè jeneral la, kilè y ap sispann, n ap di fè jwèt konplo sa a ki mennen kont pèp la pou ke genyen yon, m ta di, kontestasyon ki fèt. Se ou, alò, fò nou klè, pèp la dwe mande si se Didier Fils-Aimé ki ap soutni gang yo pou fè.